nan gran ravin, manman Ti Lapli pa ka kenbe kriye medam e mesye, Muscadin mete dlo nan je madanm nan. Gade ti chèz ba w, ou pral konn tout detay medam e mesye byen bonè ak solèy cho sa, rèl nan gran ravin. Yon lòt bò zanmi entènot, plizyè bandi tonbe nan operasyon lapolis, Tonnad 1 an k ap kontinye. Ou pral wè kantite bandi lapolis lage atè. Zanmi entènot, yo kontinye ap pèsekite Claude Joseph. Michel Martelly mande Ariel Henry pou l fè poze sele sou kay Claude Joseph la, malgre yo te eseye fè yon premye tantativ, sa pa t mache. Zanmi entènot, aprè entèvyou Claude Joseph fin bay Guerrier Henry yè swa nan emisyon Boukante Lapawòl, Claude Joseph ap resevwa anpil menas, yè swa ansyen premye minis lan pa dòmi lakay li, tèlman gen tire medam e mesye. Kisa mesye yo fè? Yo debake bò lakay Claude Joseph, tonbe pete fe datifis, lè w konn se fe datifis tout bon medam e mesye, apre sa se bal k anvayi lakay Claude Joseph, ansyen premye minis Claude Joseph pa ka dòmi lakay li nan moman m ap pale ansanm avèk nou la. Rale ti chèz ba w, ou pral konn plis detay medam e mesye. Nan emisyon sa nou toujou poze yon kesyon, wi nou toujou bay kado nan emisyon sa paske nou gen fanatik ki santi bon, fanatik ki chè k ap tande nou. Nou salye tout moun alawonnbadè, ansyen kou nouvo abòne nou yo. Se yon plezi pou nou antre lakay ou jodi an pou nou vin enfòme ou sou chanèl Gran Papa, Nouvèl Pam TV. Nou pral devlope pre yo pou ou, rale ti chèz ba ou, rale kreyon w make paske nou pral ba w enfòmasyon ou pa t janm, janm, janm genyen, medam e mesye. Touswit, antre nan manman koze yo, men nouvèl yo an detay. Bòn nouvèl, medam, mesye, lapolis anonse ke yo menm, yo touye 16 malfra ki t ap bay pwoblèm nan kominote ayisyèn nan. Rete la tout detay yo pral vini nan emisyon sa a, men yon lòt kote lapolis arete 15 lòt malfra, ebyen ki enplike nan anlèvman e sekestrasyon. Nou pral ba w tout detay. Bò baryè nan sa ki gen pou wè avèk dosye Jovenel Moïse, lajistis amerikèn pale, yo bay anpil detay sou 4 dènye vwayou sa yo, ebyen yo arete a. Rete la nou pral kase met nan men w. Yon lòt kote toujou nan pwogram Joe Biden nan, ebyen genyen gwo update ki fèt sou kantite moun k ap vwayaje pa jou, men sou 20 eta ki te deja pote plent kont Joe Biden pou pwogram sa a, ebyen yo menm yo pale. Kote pa pnh li menm, ebyen yo fè konnen ke enskripsyon yo, ebyen yo an kou, yo gen pou yo kanpe nan dat k ap 28 fevriye 2023 la. Ou menm al pran chans ou si sa enterese w. Yon lòt kote nan fè w konnen ke lapolis rive arete 4 malfra. Rete la tout detay yo ap vini nan yon grenn emisyon. Si se zapo t ap zapo tonbe sou nou, ou fè bon chwa, ou lakay enfòmasyon. Fèmen zye w ouvri zòrèy ou, nou pral boukante lapawòl. N ap di w bonjou si se nan maten, bonswa si se nan aprè midi w ap swiv emisyon sila. Nou rele Odit, misyon nou se pou nou kapab enfòme w, fòme w, pi divèti. Atravè chak emisyon nou pote, nou toujou tire yon kont, tire yon devinèt sitou poze yon kesyon ki gen enterè konesans jeneral, moun ki like videyo a, ki pataje videyo a sou plizyè gwoup sou Facebook e ki abòne avèk medya ki se Odit, se li menm nou kontakte an prive pou n fè yon bèl kado kòm sipriz. Ki kesyon nou pral poze la? Hum, èske timoun 2000 yo ap ka reponn kesyon sa? Bon, antouka, gen istwa, yo ta dwe ka reponn kesyon sa. Kisa l ye? Gen yon prezidan ayisyen ki te pran koudeta an 2004. Gen yon prezidan ayisyen ki te pran koudeta an 2004. Kiyès ki kapab ban m non ansyen prezidan sa a? L ap viv toujou. Ou wè m ban nou poul wi, l ap viv toujou. Yon ansyen prezidan ayisyen k ap viv toujou, li te pran koudeta an 2004. Kiyès ki kapab ban m non ansyen prezidan sa a? Si w konnen l, desann nan espas kòmantè a mete l. Like videyo a, pataje videyo a sou plizyè gwoup sou Facebook, abòne avèk medya ki rele Odit pou kapab ogmante chans pou genyen atravè bèl emisyon sila. Desann anba nan kòmantè pou kapab reponn kesyon sa medam e mesye. Jis avan nou ale nan dosye Claude Joseph la avèk dosye Ti Lapli a medam e mesye, ann al gade, ann al gade sa wi. Ou wè videyo sa m pral ba w gade a pran son w pran ton w gade l apre sa wa di kisa w panse nan kòmantè zanmi entènot. Sa tris! Sa tris! Konprann? Alò sa k ap pase la, n ap asiste a ce qu'on appelle le corporatisme d'État. La Leta pwouve enpwisans li, enkonpetans li, yon Leta koupyon, yon Leta ti koulout, yon Leta salami, e sa k koz sa rive nan sitiyasyon la. Nèg yo kontate yo devan tè, pandansetan imigrasyon p ap travay a plen tan. Toutotan imigrasyon pa travay a plen tan, pou yo kapab dekonjesyone nonb de moun ki la yo, ap gen plis moun la. Jodi a sa nou wè la pa anyen. Se mizè sa frè ak sè nou yo ap pase pou yo fè yon paspò. Medam e mesye, yon fason pou yo kapab lage pye yo kite peyi a, anpil, anpil mizè, zanmi entènot, pou antre nan lakou imigrasyon. E leta ameriken fèk soti dokiman ki gen rapò avèk dosye lanmò Jovenel, jij Wendelle Coq Théodore, medam e mesye, madam Coq. Ou wè madanm sa? Madanm sa pran Jovenel nan konplo ansanm avèk yon jij Gonayiv, medam e mesye. Se yo ki siyen, ki bay Jovenel koudeta jistavan Jovenel te pèdi lavi l. Ebyen, ameriken ap mache pran yo tout, zanmi entènot, kote jij Coq kache a, m ba w garanti, e dyare ki pran l la, paske dokiman pran lari. Medam e mesye, Ti Lapli pran nan cho rèl nan Gran Ravin. Kisa bagay la ye? Nou sonje gwo enfòmasyon m te ban nou ki te gen rapò avèk kay ke Ti Lapli t ap konstwi? Ebyen, zanmi entènot, Muscadin mete lapat sou kay sa, ann al tande detay, apre sa pou n vin avèk dosye Claude Joseph kote nèg avèk zam anvayi lakay li aprè entèvyou li te fin bay Guerrier Henry a zanmi entènot. Komisè Muscadin, Ti Lapli k ap opere nan Matisan, nan Gran Ravin spesyalman. Misye ap konstwi yon kay pou manman l nan Fondènèg. Yo fè n konnen ke kay sa a te prèske yon palè. Èske komisè Muscadin entèvni nan dosye kay sa a? E misye te gen yon kay li te konstwi depi avan ke mwen te vini. Kay sa a, li fè l ti kote de nan bawon. Se la manman l loje, se la sè l la loje. Se yon kay, mwen gen antèn mwen sou kay sa a, e mwen te eklerè mwen anba a, depi misye vin nan zòn nan, l enfòme. Donk manman misye, li anba a l ap viv, li gen sè l anba a k ap viv. Se ta konnen m pa konnen yo. Nou gen foto yo, nou gen foto kay la. Men sof ke nou la n ap veye, e di moman ou vote, e ap gen bon nouvèl sou kesyon sa a. Kanta kay la fè mal, e te konnen nèg la, se yon kay mwayen an, li an komiyons avèk kouzen l, ki se yon ansyen depite anba a. Oke? Se pa ansyen depite sa a, tout lajan l pase pou fè kay sa a. Nou enfòme, nou konnen. E pou bon maten, w ap tande, pou bon maten, w ap tande yon lòbèy sou kesyon sa a. Paske mwen aprann, e nan machin ansyen depite sa a, se pa bouche li avèse. Depi w bon maten, e mwen k di w sa, komisè Muscadin k di w sa, w ap tande lòbèy nan kesyon sa a. Paske vagabon sa yo, jiridiksyon pa m nan, m p ap ba yo chans, m p ap beni yo, m p ap pwoteje yo. Komisè Muscadin, se yon gwo deklarasyon w fè la. Jodi an, ou nan Bosta John TV, kote ke tout verite yo ap pale. Ti Lapli gen yon kouzen l ki te ansyen depite nan Fondènèg. Se nan machin kouzen an ou di ke li travèse tout tan l pral Fondènèg, li pral wè manman l. Pou sosyete a, pou nasyon an komisè Muscadin, di nou non kòman kouzen sa rele ki ansyen depite a. Misye gen ansyen depite Yverno ki se kouzen avèk misye. Ok e mwen k dil e m kanpe dèyè l. E mwen k dil e m kanpe dèyè l. Se pa akize m akize misye. E denonse m denonse misye. Men m pa gen pwoblèm avèk li non, li ka toujou koze avèk li. Men fò l pa panse e pretann li ka mete l nan machin li, l ap veyikile avè l, l ap sikile avè l. Tout moun ke m kwaze nan machin, tout moun ke m kwaze, m pa bezwen konn kòman w rele, ou nan machin nan, m kwaze machin sa a, m tcheke machin sa a, mwen jwenn endividi sa yo andedan l, ni chofè a, ni vakabon m ap chache a. M pa bezwen konnen kiyès ki anndan l. E mwen k di l e m kanpe dèyè l. E yo konn sa deja, yo konnen m ap veye yo. Yo konnen m ap veye yo. E m gen alèt sou yo. Ok, m gen alèt sou yo. Donk m ap atake yo a boulè wouj. E mwen k di yo sa. Jiridiksyon nip lan, depatman Nip lan, yo p ap ka antre ladan l, yo p ap ka vin loje ladan l. Mwen di l e m kanpe dèyè l. E pou m di l, e sou zam mwen m kanpe m di l. Lapolis avè m, popilasyon avè m, nasyon avè m. Ti Lapli gen yon kouzen l ki se yon ansyen depite, Se nan machin kouzen l lan, li ale, li travèse Miragwàn pou l ale dirèkteman kote l ap konstwi kay sa, medam e mesye. Ah, komisè Muscadin fè konnen ke jou l met men sou machin sa, ni ansyen depite a, ni chofè a, ni Ti Lapli, y ap pase yon trè trè movè moman, medam e mesye. Mentnan nou pral antre touswit nan dosye Claude Joseph la, aprè gwo diskisyon ki te gen ant Claude Joseph avèk Guerrier Henry yè swa nan emisyon Boukanté Lapawòl, medam e mesye, nèg avèk zam debake nan zòn lakay Claude Joseph, katouch pete, yo fè ansyen premye minis lan pa ka dòmi lakay li, zanmi entèwot. Sitiyasyon ki vrèman konplike e ansyen premye minis Claude Joseph ap mande sipò entènasyonal la, sipò lapolis, paske li pa ka fin bay yon entèvyou nan radyo pou li ta kapab resevwa menas zanmi entènot nan men vagabon nan peyi Dayiti, sitou Ariel Henry ki pa vle wè Claude Joseph, nou pa konn sa Claude Joseph manje pou Ariel Henry, kisa Claude Joseph manje pou Martelly ki fè ke yo pa vle wè yo. Gen Martine, gen Claude Joseph medam e mesye, si Ariel Henry a Martelly te ka touye yo deja, yo tap gentan fè sa. Yè swa nèg avèk zam debake, yap pete fe datifis, lè w konn se fe datifis zanmi entènot, se katouch kap pete sou kay Claude Joseph la. Nou te vrèman kontan pou nou te sèvi w, pou nou te pote tout enfòmasyon sa yo ba ou. Pa bliye reponn kesyon an nan kòmantè epi abòne ansanm avèk nou. Pataje videyo sa, asire w ke ou aktive ti klòch notifikasyon pou ka resevwa tout dènyè videyo nou lage. A la pwochèn tout moun, menm è, menm chèn. Ke Bondye voye je sou Claude Joseph. Tchaw!